Salut tout moun, j'espère que vous allez bien. Non, m pa pale fransè, kreyòl m pale, ok, kreyòl m pale. Bonswa, bonswa tout moun. M espere nou byen, menm jan ke m byen pa la gras de Dye. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Nan videyo jodi an, nou pral wè èske nou gen mennaj oubyen èske nou gen mari. Moun n ap viv avè l la, èske se mari nou oubyen èske se mennaj nou vre. Avan n ale pi lwen, n ap di mèsi avèk ou menm ki te abòne avèk chanèl la. E ou menm ki pral fè sa kounya, yon gran mèsi. Pa bliye abòne, pataje and like. M ap mande nou yon gran sèvis. Pa bliye al abòne avèk chanèl Mama Pwofèt S la. Ok, m kwè l pral kòmante anba videyo sa, n ap tou wè l. Peze sou foto l epi abòne avèk chanèl li a. Èske w kwè w gen mennaj zanmi m? Èske w kwè w gen mennaj? Vin verifye nan lis sa yo pou wè si w pa pou kò w nan relasyon w yo. Ok? Vin verifye pou wè si w pa pou kò w. W ap mache di tout zanmi w, tout fanmi w ou gen mennaj. Epi moun k avè w la li pa konnen li mennaj ou. Li pa konn sa. Premyeman, se ou menm k ap mande l pou l ekri w, rele w, epi w ap di w gen mennaj. Lè w tande moun ap pale de mennaj, fèmen bouch ou. Ok? Fèmen bouch ou lè w tande moun ap pale de mennaj. Ou nan lari avè l, li devan ou dèyè, li pa fyè pou l kenbe men w, epi w ap di ou gen mennaj. Lè w tande moun ap pale de mennaj, fèmen bouch ou. Ou pa gen mennaj. Kale je w. Jan w wè m kale je m nan, kale je w pou w wè si w gen mennaj. Chak kon w reveye le maten, ou pa jwenn menm yon ti apèl manke oubyen yon bèl ti tèks, epi lè w tande moun ap pale de mennaj, ou ouvri bouch ou w ap di w gen mennaj. Se pa mechan w mechan. Kisa w gen pou w ap flate moun nan? Moun nan pa bezwen w. Kite l ale, w ap jwenn yon lòt. R. R. I. R. R. I. Ok? Ou menm k ap mande pou l prezante w bay fanmi l, zanmi l, epi lè w tande moun ap pale di l gen mennaj, ou gen kè ouvri bouch ou pou di w gen mennaj? Kote w jwenn ak pawòl sa a? Kote w kontre pawòl sa a? Nan ki liv? Tout jounen se ou k ap poste l kòm B, epi w ap di w gen mennaj? Pwoblèm ou pou kò w, anyen pa janm fè l cho ni di w sa w ap fè, epi w ap di w gen mennaj? Aprann kale je nou tande medam. Nou bèl. Medam ayisyèn mwen yo nou bèl, aprann kale je nou, aprann konnen moun ki renmen nou, ok. Li pa janm gen tan pou ou epi ou pa selibatè, kisa w ye? Kisa w ye? Se sèl nan bouch machann pèpè anba lavil w ap tande ti cheri bebe amour mon cœur. Si w pa selibatè, sa w ye? Se sou stati l oubyen nan bouch zanmi l fanmi l w ap tande pwojè l. Si w pa gen mennaj, kisa w ye? Kisa w ye? Di m nan kòmantè a kisa w ye. M ap tann ou. Kisa w ye? Moun ki renmen nou an nou pa janm renmen nou. Epi w jwenn gon gwo ti jènjan deyò a k ap fou pou ou wi. Ou pa renmen l. Moun ki pa renmen w lan e li w kenbe. Pa vre? E li w kenbe. Aprann kale je nou pou nou wè kiyès ki renmen nou. Ok? Pou nou wè kiyès ki renmen nou. Genyen k ap pran pòz l ap flate w pou wè l renmen w. Manti. Manti. Genyen tou, li tou demontre w sa, li Li tou demontre w li pa avè w, se ou menm ki still kenbe l. Non. Poukisa w oblije kenbe l la? Kisa w regrèt nan li? Pou bèl sa? Poukisa w kenbe l? Poukisa w aksepte tout bagay sa yo? L ap meprize w, li p ap. Poukisa w kenbe l? Di m poukisa w kenbe l? Lè w avèk yon moun, fòk li fyè de ou e ou menm pou fyè de li. Ok? Pou pa pè mache nan lari avè l e li menm li p ap pè mache nan lari ansanm avè w. Ok? Gen nan yo, lè w tande y al pale avèk zanmi, e li k ap flate m wi. Mennaj, ou pa konn madanm mwen? Ou ta wè Naomi madanm mwen? Ou pa konn e Christy k bon mennaj mwen? Ou pa konn madanm mwen? E Christy k madanm mwen wi. Naomi, Naomi renmen m. Li still kenbe m. M fon ti kenbe l tou piti. Ou pa konn e Christy k madanm mwen? Ou pa konn sa? La famille entèl wi. E li k madanm mwen. Kwè m te ka ale nan ti la famille Charles, ti la famille Pierre, ti la famille. Chache ran w. Bèl medam mwen yo, chache ran nou, aprann kenbe moun nou wè k anvi kenbe nou. Moun ki renmen w lan, travay di pou l kenbe w, pou kenbe l tou, ok? Pa kouri dèyè machin ki pa kanpe pou ou. Ou rete machin nan, li pa kanpe, li ale, kite l ale. Machin ki pou ou a. Bon, wè vrè machin ki pou ou a, li menm k ap kanpe pou ou. Li menm k ap kanpe pou ou. M serye nan sa m ap di a. Machin ki pou ou a, machin Bondye ap voye chèche w pou mennen w kote w prale a, l ap annik wè w kanpe bò lari a, li kanpe pou e pou monte w ale. Machin ki pa pou ou a, ou rete l, ou rete l, ou rete l, e gaz. Ou kouri, ou wè l kanpe pi wo pou yon moun, ou kouri dèyè l, l ale. Aprann konnen moun ki renmen w. Aprann konnen moun ki vle fè vi l avè w. Aprann konnen nou bèl timoun. Afè chans lan pou mwen l pa konte. Ok? Afè chans pou mwen menm, pou kwayans mwen gen nan Bondye, afè chans lan m pa konnen l. Se nou menm k ap fè tèt nou pase mizè. N ap priye, n ap priye, n ap priye. Bondye voye moun nan pou nou. Nou fè l pase mizè pou yon ti bredjeng nou wè. Non. Ti bredjeng nan poko fin konte. Paske m t ap sonje gon ti eleman k rele Ezekyèl ki te rete bò lakay mwen, ki ta yon ti dam. L ap fè l pase mizè, fè l pase mizè. Ou konn kisa k vin rive? L al nan baz l al pale tifi a mal, li di e tifi a ki renmen l. E tifi a k ap flate l, o l pa bezwen l. M p ap site non fi a. O li pa bezwen l. Kwè m pral avèk granmoun sa. Ou pa wè jèn ti granmoun tankou m kwè m te ka al avèk granmoun sa. M'en tifi a pa granmoun non. Kwè m pral avèk granmoun sa. Ebyen e menm jan an, aprann konnen moun ki renmen w, aprann konnen moun ki bezwen w. Wa di, Danaïka Michel te pot ti konsèy sa pou ou. Moun ki bezwen w lan, w ap wè l, l ap la pou ou nan tout sikonstans. L ap la pou ou nan maladi. M gen yon ti mari la, li renmen m, ok, li renmen m. Menm ke gen de lè l ap fè stil bagay sa yo, manti, li renmen m. Anvan m gen yon ti anba kè fè mal, yon ti tèt fè mal, vant fè mal, li gen pwoblèm. Menm ke l pa tèlman montre m sa non, kon ale, m wè l renmen m. Rapid, li bouyi yon ti te mwen. Si se gaz, m pa konnen sa k fè m sa, rapid li bouyi yon ti te mwen. Rapid, li leve nan dòmi. L al pran konprime mwen, l al pran dlo pou mwen. Moun nan renmen m. M wè sa. Depi avan nou te, m te wè sa, ok. M pa vle moutre l twòp paske gen kèk ti jènjan ki abòne, k ap file m. M ap tann nou. Paske, e nou menm ki ede m avèk chanèl la. M ap mande nou abòne, pataje and like pou m ka pote plis ti konsèy pou nou. Se te zanmi pa w, Danaïka Michel. À la prochaine. Bye.